universitaire, le 7 février 2021, c'était la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. Écoutez, menm jan Jovenel Moïse te baze l sur la Constitution pou l te ranvwaye deux tiers du Sénat en 2020, dezyèm lendi janvye 2021. Menm jan gon bann depite ki fè sèlman 3 zan nan palman an. La question du temps constitutionnel. Menm jan on moun tankou Dieudonne Numa Etienne ki te eli pou 6 an, m pa menm kwè l fè 3 zan nan palman an. Sou baz tout lojik sa yo, tout moun ki nan dwa konstitisyonèl te rekonèt manda Jovenel Moïse fini le 7 février 2021. E lè m di sa m te di a, lè m kenbe pwopo sa a, pou mwen on nèg ki au pouvoir sur la base d'une constitution, manda w fini, ou deside rete sou pouvwa a, c'est un acte de vagabondage. On peut dire que j'aurais.